Lavi m nan men w Jezi. Dieu Tout-Puissant, auteur de la vie éternelle, donateur de toute grâce, le Dieu Tout-Puissant, ou menm ki te revele w avèk Abraham kòm Jéhovah Jiré, ou menm ki te revele w a Moïse kòm le Dieu Tout-Puissant, ou menm ki te revele w avèk ansyen yo, amèn, nan yo chak nan yon domèn diferan, nan chak dosye ou revele tèt ou, paske w se Bondye ki konn rezoud pwoblèm, ou se Letènèl ki konn rezoud dosye. Ou se Bondye ki konn deklase dosye e restore dosye. Pè de glwa, aswè a, nan jedi apwòch ke ou te enspire lidè a pou l te kapab mete sou pye aswè a legliz la, amèn. Ou konn chak grenn moun ki la aswè a ki gon dosye, amèn. Gen moun ki gon dosye imigrasyon, gen moun ki gon dosye maryaj, gen moun ki gon dosye pitit, gen moun ki gon dosye rezidans, gen moun ki gon dosye, amèn, li pa ka eksplike pèsòn, men pandan l la aswè a, nan jedi apwòch, amèn, li vin apwoche nan dosye a, li vin apwoche devan w an, paske l reyalize gen de dosye n ap travèse, gen de bagay k ap travèse nou, lè n kontakte manman, manman pa ka pale nan dosye a, gen de dosye papa pa ka pale ladan l, gen de dosye, amèn, n eksplike pastè a, li priye pou nou se vre, men dosye a rete menm jan aswè a, amèn, le Dieu Tout-Puissant, Adonai El Shil, amèn, Adonai El Shaddai, le Dieu très haut, ou menm ki revele w, amèn, nan Jenèz chapitre premye, kòm etan Elohim, le Dieu trinitaire, aswè a, amèn, rantre kote n pa ka rantre yo, debloke dosye, debloke dosye, debloke dosye, debloke dosye. Gen moun ki la aswè a, dyab vòlè sante l, gen moun ki la aswè a, maladi l genyen an, se pa yon maladi doktè, se pa yon maladi lopital, men se yon maladi ki soti nan dyab rasyal. Aswè a, n ap mande w fè yon entèvansyon, debloke dosye sa, debloke dosye sa. Nou mande w aswè a, chak grenn moun ki la, debloke dosye yo, ba yo viktwa sou sa y ap travèse a, ba yo viktwa sou sa k mete dlo nan zye yo, sa k fè yo pa ka dòmi lannuit lan, sa k fè y ap blanchi bonè a, sa k fè, amèn, yo pa ka konprann yo a, y ap pale yo mal la. Aswè a nou mande w, ba yo viktwa, ba yo temwanyaj, paske w se Bondye ki konn bay viktwa sou tout dosye ke dyab mete anbago sou lavi moun, sou tout dosye ke dyab mete anbago sou lavi moun. Aswè a n ap mande w, fè gras avèk World Vision, fè gras anndan jenerasyon sa. Nou vle yon legliz, pandan n ap adore w, pou ke gen maladi k ap geri, pandan n ap adore w, gen operasyon k ap fèt, pandan n ap adore, amèn, alelouya, pandan legliz la ap adore w, gen viktwa k ap bay. Aswè a nou mande w, fè gras, aswè a nou mande w gras, aswè a nou mande w gras, aswè a, fè gras. Senyè, nou mande w aswè a, m pa konnen kèlkeswa tan dosye a te genyen, kèlkeswa ane dosye a, gen dosye gen 2 zan, gen dosye gen 3 zan, aswè a nou mande w viktwa sou dosye yo. Alelouya, lavi m nan men w Jezi. Lavi m nan men w Jezi. Lavi m nan men w Jezi. Pase avè m Jezi. Pase avè m Jezi. Yes. Pase avè m Jezi. Ban mwen viktwa Jezi. Ban mwen viktwa Jezi. Kèlkeswa dosye w te genyen, kèlkeswa kote w ap koute m nan, kèlkeswa kote w ye a, nou deklare ke la gras de Dye li touche w kote w ye a nan le non de Jezi. Wi, pase avè m Jezi, pase avè m Jezi. Kèlkeswa kote w ye, ke la gras de Dye li touche w nan le non de Jezi. Li touche w nan le non de Jezi. Pase. Alelouya. Ou kapab chita.